Wè sa m di w la, m fè yon salitasyon espesyal a nou tout. E se sa m, e m di ankò tou, m di nou sa. Ou menm k ap tande show a nan 13 20. Eseye kòmanse gade show a live nan Rotchild Anderson Show, nan Pressure Point Network. Nou live nan Pressure Point Network oubyen nou nan YouTube tou, Rotchild Anderson Show live nan YouTube. Si w al nan YouTube ou mete Rotchild Anderson Show, w ap ka gade show a live paske gen de lè m pa fini a 4 è, m gen anpil lòt enfòmasyon ke m bay aprè 4 è, medam e mesye. But nonetheless, n ap pran salye moun TikTok yo tou, paske nou live sou TikTok tou jodi a, nou salye moun sa yo tou. Moun ki sou TikTok yo, nou salye moun k ap tande nou sou 1320 WLQY, e moun ki sou Rotchild Anderson Show yo nan YouTube, Instagram e tou sa. But now, let's start, mesdames et messieurs. Jodi a nou pral pale de 2 sijè e avan n kòmanse tou n ap fè w konnen choz ak nou ki patwone gras a ExecutiveTaxSoftware.com. ExecutiveTaxSoftware.com, ou menm ki ta renmen ouvè yon tax office, ou pa konn kijan pou ouvè l, oubyen ou pa konn ki lwa yo, ebyen ExecutiveTaxSoftware.com kapab ede w de A jiska Z a ouvè pwòp tax office pa w. So li ekstrèmeman enpòtan, ou ale nan 1-888, ou gen dwa rele 1-888-338-7175, 1-888-338-7175, 1-888-338-7175, oubyen ou gen dwa ale online, ExecutiveTaxSoftware.com. ExecutiveTaxSoftware.com. Ok? So now, de bagay, de sijè nou pral trete jodi a la. Se, m t ap gade lòt jou, m t ap gade yon endividi, e kote m te ka di w ki fè konnen ke li t ap soti Miami oubyen li ta pral Ayiti kèlkonk, oubyen li t ap sot Ayiti, li t ap antre bò isi kèlkonk. Ebyen, e avyon ke l t ap pati a, ki te Sunrise Airlines, ebyen, yo make sure yo kite l atè, e polis tou te polis ayisyen te wonfle l, e kòm ou konnen, ce sont des bêtes, polis ayisyen se bèt yo ye, yo pa moun. So, sa vle di ke yo te bat misye, yo te wonfle l, ebyen, misye t ap fè konnen ke li gen anpil jou la an Ayiti e l pa ka retounen back Ozetazini. Akoz de kisa? Paske li te vwayaje nan avyon sa yo rele Sunrise Airlines lan. Ok. M gade l, I understand. But now, nou pral pale de sa, sa k fè se tip de moun konsa tankou misye ke sa ap rive dans quelques moments. Youn nan bagay ke nou pral pale tou, e nou di ke nou ta pral, n ap pale de, what is it, e today, ekonomi an li menm, li ekstrèmeman difisil. So, jodi a la, m ap pale ansanm avèk jèn yo dirèkteman. E de sijè n pral pale a, nan nivo enflasyon kote nou rive jodi a la, things are so expensive, ebyen, daprè on etid, daprè on, ki jan yo rele, on survey ki fèk soti, ebyen, yo fè konnen ke sou chak 3 moun k ap viv, 3 Ameriken k ap viv Ozetazini, 2 nan yo ap viv kay paran yo. Oubyen yo retounen bak kay paran yo, e laj la, li varye de 20 a 35 an. Laj la, li varye de 20 a 35 an. M pral diskite an gwo pou nou kisa sa vle di, e sou sa m di w la, an kisa ke ekonomi Etazini an li menm l ap travèse. Why is happening? Poukisa sa ap rive, medam e mesye? Sa vle di kisa? Sa vle di ke nou gen de sijè ekstrèmeman enpòtan ke nou pral travay, nou pral diskite jodi a. Now, let's go back. E avèk anpil pèn, m t ap gade mesye sa a, e ki t ap fè konnen ke sa ke l te sibi, senpleman paske li te genyen on priz, sa yo rele ayisyen an priz de bouch, ansanm avèk, bon, e pran, se sa, e pran mwen, e Sly, excusez, mesdames et messieurs, e bay, now, te gon priz de bouch pandan l avyon an, ansanm avèk moun yo, Paske yo fè l konnen pa t gen ase dlo pou moun nan avyon an. Se sa ke li menm ke li di. Ok. So, de la etan, yo rele polis ayisyen pou li, yo rele polis ayisyen pou li, ebyen, pou jiska bagay yo fini mal, bagay yo fini mal pou misye, kote m te ka di w, li pa ka retounen Ozetazini ankò. Medam e mesye, ban m eksplike nou klè. You see, m ti aske nou konprann yon bagay. Ou wè misye ki nan pozisyon sa a, se li menm ki mete tèt li ladan l. Ou wè mwen menm, nèg tankou m, sa p ap rive m. Sa pa gen dwa janm rive m. Premyèman, e m p ap janm moute avyon ayisyen. Sa se youn. Sa se opinyon pa m. Avan anpil nan nou, pa bliye mwen menm, m tou, avan mwen, m ap tou fè nou konn sa. Mwen menm Rutshelle Anderson, lè m ap fè show, m renmen fè show pou m fè enbesil fache. Ok, because anpil nan nou, lòske n ap tande show, nou pa prete atansyon a sa moun nan ap di a, but, e avèk ankò tou, lè m ap fè show mwen menm, m make sure ke lè m fè yon show, ou aprann de show a. Si m pral fè yon show m konnen ou pap aprann yon mèd ladan l, m pap menm pèdi tan m fè l. E konsa tou, se pa tout show m fè pou tout moun. Lè m fè yon show, m pa fè show pou tout moun. Paske nan show sa, m gen dwa pale, m gen dwa chwazi pou m pale de stock market, m gen dwa pale pou m investment, m gen dwa pale, chwazi m pale sosyal e tou sa, e m gen dwa pale tou de moun k ap viv Ozetazini sèlman, kote m te ka di w, m gen dwa fè yon show, l pa gen okenn rapò ditou avèk moun k ap viv odeyò Etazini, ke se Ayiti, ke se Sendomeng, whatever kote w ap viv la, se lè m fè yon show, m pa fè show pou tout moun. Sa vle di ke lè m fè yon show, ou menm ki ka aprann de li, pran de li. But nonetheless, m renmen fè enbesil fache when I do my show. Now, let's get right into it. Premyèman, sa p ap janm rive m. Rezon byen senp, paske m p ap janm moute avyon ayisyen. Jamè de la vi. Depi m konnen m antre Ozetazini a laj de 14 an, m fè 23 zan ap travay nan yon airlines, mwen menm pèsonèlman, 23 zan ap travay nan yon airlines. M wè what it takes. A big corporation, a big airlines have to go through. Ki tip de training yo sipoze pase pou yo make sure ke yo pa an vyolasyon avèk lwa federal, lwa aviation federal. So meaning that, mwen konnen egzakteman ki tip de training yo bay. E m garanti w sa, tip de training ke yo bay yo, pa gen okenn ni Ayisyen, pa gen okenn Ayisyen ki kapab rive nan yon nivo parèy pou l gon airlines, pou l rive nan yon nivo parèy pou l bay tip de training sa yo. Sa vle di kisa? Mwen m pa pale w an konesans de koz, therefore, mwen konnen spesyalman Ayisyen, m konnen egzakteman quand il s'agit operating an airlines, yo tèlman bouche, yo tèlman, m te ka di w, mal, m pa t ap janm pèmèt mwen moute nan yon avyon ayisyen k ap bay sèvis, pa gen tenten konsa. Sa se youn. Meaning what? Akoz de konesans ke m genyen, akoz de nivo jan ke m build tèt mwen. Jan ke m build tèt mwen, mwen konnen gen de kote m pa ka, gen de sitiyasyon m pa ka met tèt mwen. M pral eksplike w byen. E premyèman, Ayisyen p ap bay Ayisyen valè. Paske yo konnen pifò moun k ap moute avyon sa yo, ke s on moun k ap sot Etazini k pral Ayiti, yo konnen moun sa yo, yo limite. Tande byen sa m ap di w wi. Airlines lan konnen. Tande byen. Sunrise Airlines konnen ke Ayisyen yo limite sur le plan éducatif. Sa vle di ke yo konnen ke, sa vle di ke yo konnen ke moun sa yo se pa moun, m te ka di w, ce sont des illettrés. Se pa moun ki konnen lwa Airlines, Association Airlines lan, Aviation, Federal Aviation nan, yo konnen moun sa yo pa enbi de lwa sa a. Èske w wè kote m ye ansanm avè w? Yo konnen ke moun sa yo pa konnen. Sa vle di yo konnen, yo, se konsa ke yo trete Ayisyen. Kòm dè bèt. Ok. So yes, but listen, that's fine. Yes, that's, and again, keep in mind, this is mwen menm Rutshelle Anderson k ap pale. Sa, se m ap pale an konesans de koz, e avèk tou m ap pale, sa se opinyon pa m, ki pèsonèl a mwen menm. E si w wè kote m ye ansanm avè w la. Ki, sa vle di ke mwen menm m ap pale w sa ke m konnen mwen menm. E poutèt sa m di w chak nivo moun diferan. Now, yo konnen 99, m te ka di 100 pou 100 Ayisyen k ap moute avyon an, moun sa yo, yo pa konnen ki kote pou yo pote plent lòske on airlines, lè yo fin book on tikè epi yo parèt yo di yo pa gen plas, yo pa ba yo otèl, yo pa ba yo manje, epi y ap joure yo mete sou li, oubyen yo vann plas yo avèk on lòt moun, yo pa konnen ki kote pou y ale repòte airline sa a. Pou make sure ke airline sa a li menm, li peye, li peye penalite pou sa l fè a. Yo konnen ke moun yo pa gen konesans sa a. Avèk ankò tou, yo konnen Ayisyen, nou defo nou genyen, on moun te mèt, nou te mèt te peye pou yon sèvis. Yo te mèt ap trete n tankou bèt. Nou pa gen kapasite, nou pa gen okenn nivo ase pou nou di w konn sa k pase, nou p ap aksepte tretman sa a, we gonna file a class action lawsuit. Paske yo konnen pifò moun yo pa gen kòb, se degoute y ap degoute yo pa menm ka pipi, m pa bezwen di w kilè yo ta gen kòb pou yo pran avoka pou yo sue airline sa a. Yo konnen sa. Yo konnen avèk moun k ap moute avyon sa yo, Ayisyen k ap moute avyon sa yo, e yo konnen Ayisyen k ap moute avyon sa yo, ce sont des gens limités sur le plan éducatif. Se sa li ye. Gade yon nèg ou gon, tou dabò, sa k fè pasaje sa a, misye ka anvi pou l ap fè videyo sa a, pou l fè konnen sa l konfwonte? Se paske li gon paspò ameriken nan men l. Si l pa t gon paspò ameriken nan men l, yo t ap touye l deja. Men sa k fè misye ka bloke? Paske l se yon malere. Paske l pa edike. Paske l pa fòme. Paske l pa gen kòb. Paske si w te gen kòb, menm kote a, ou t ap file yon complaint, ou t ap rele avoka w, ou t ap file yon complaint, ou t ap file yon complaint ansanm avèk, paske, bon, anbasad Sendomeng, pa gen anbasad Ayiti, ou t ap file yon complaint nan anbasad Sendomeng, Avoka w t ap rele senatè kote w ap viv la, fè konnen egzakteman men kisa ki pase w, and you gonna file a lawsuit against airlines lan. Ou pa t ap fè tout tan sa Ayiti. Tankou w panse lè w fè videyo a, li pral pote yon rezilta. Li p ap pote okenn rezilta, paske tout step pou ta fè yo antanke yon Ameriken, kote yon airlines ayisyen ki anrejistre Ozetazini fè w on travay parèy, si w te konnen, ou te gen kòb, ou te edike, ou te gen konesans, ou te fòme, ou pa t limite, ebyen, ou te gentan retounen Ozetazini lontan, e jodi a la, kwè m si w vle, ou t ap make sure ke yo peye pou enpètinans, pou frekan ke yo fè ansanm avè w la. You see people? M poko janm tande yon moun pale byen de airline sa depi l depi l kòmanse. Sa se pou moutre w. M poko janm tande yon moun pale byen de airline sa depi l kòmanse. Nou menm ki moute l, nou se yon pakèt enbesil, nou se yon pakèt bèt tou. Yo pral trete w tankou bèt, se paske yo konnen w se yon bèt. E yo konnen ou limite pa gen anyen ou ka fè ansanm avèk sa. Ou wè, m ap eksplike w yon bagay. Si e te blan, yo pa t ap fè l. Si se blan, si kèlkeswa blan ki nan avyon an, m garanti w, yo pa t ap fè l. Paske yo konnen blan ameriken an pa nan tout tenten sa yo. Blan an diferan. Yo pa t ap fè blan an li. Di m, medam e mesye, kòm mwen di ou mwen menm, just keep in mind, I always say it. Depi m bò isi a, vle di ke depi m antre nan yon sèl state mwen viv, ki se Miami. M antre a 14 an, epi m pa janm viv nan lòt state. Ou konn ki valè airlines ayisyen ki pase depi m te antre Ozetazini? Menm lè m te piti, vwayaj mwen pa t depan de mwen. Papa m pa t antre m nan yon avyon ayisyen. Li antre nou toulè 4 isi. Lè nou toulè 4 ap rantre isi, li pa t janm moute yon avyon ayisyen. M p ap di ki airlines li te moute paske m p ap fè reklam pou airlines. But, li pa t moute yon avyon ayisyen. Imajine w, papa m ki pa t yon gran nèg, l ap antre 4 pitit li sot Ayiti, l ap fè nou kite, l ap fè nou kite nan bourbier sa a, pou nou antre vin jwenn yon vi meyè Ozetazini. Li pa moute yon vye avyon ayisyen. Sa vle di kisa? Li fè efò paske l konnen. Menm lè papa m te malere se vre, papa m always wanna make sure that we got the best kèlkeswa nan nivo ke n ap pwogrese a. Ou wè bagay la? Depi m konnen m Miami Ozetazini medam e mesye m poko janm wè yon avyon ke Ayisyen ap opere rete. M poko janm wè yon airlines ayisyen kòmanse pou l fini. Pa non sèlman l kòmanse mal li fini mal li pa janm fini byen. E ki lòt airlines? Te gen yon pakèt wi. Pa t gen yon Air d'Haïti yon epòk kote l? Haiti Transair pa t genyen l? Depi se vye avyon ki gen Ayiti ladan l, k ap ke se Ayisyen k ap dirije l, fatra. Avè kokòt ou. Se yon fè nòmal e misye l ap rive. Paske gen yon nivo w ye, ou pa bay tèt ou valè. Gen yon pakèt nan nou, nou pa bay tèt nou valè. Bon yon nèg tankou m ki t ap pati, M pa tap janm ka met, bon kòm kote a yo rele Ayiti a pa yon kote m ap janm m ap met pye m la anyway because there's nothing there for me. Nothing there for me. But pandan se tan, Ameriken fè Etazini konnen, Department of Department Homeland Security fè konnen ke se pa yon kote ki safe pou Ameriken vwayaje. Yo pa ankouraje ameriken ale kote sa ki rele Ayiti a. E m aksepte l. Because the government is right. Paske depi yo konnen on kote lavi w an danje, yo fè w konnen pa ale la. Se poutèt sa ou wè, medam e mesye, vrè airlines ki gen repitasyon, vrè airlines ki swiv lwa federasyon ayeryèn nan, yo pa ale ann Ayiti. Yo sispann tout vwayaj yo ann Ayiti. Rezon an byen senp, it's because they know it's not a safe place to travel. Se pa yon kote ki safe pou moun travel. Men, se sa k fè ki bay rezilta vye avyon sa yo. Byen senp. Ki bay rezilta vye avyon sa yo. So, pandansetan, men si w byen gade, moun serye, moun ki edike, moun ki fòme, moun ki gen kòb pa moute vye avyon konsa. Yo p ap moute l. Paske yo konnen enpòtans yo. Yo konnen nivo yo. Gen yon bagay pou w konprann, ou wè nan lavi a, Si w pa bay tèt ou valè, pa gen moun k ap ba w valè. Bon, mwen menm yon nèg tankou lè m ap vwayaje, bon, toudabò, menm nan gate m pa chita. Toudabò, m rele American Express, m rele konsyèj, m fè yo, se konsyèj ki fè rezèvasyon m, epi m, depi m rantre, m rantre nan yon lounge, mwen chita, epi m ap tann. Lè avyon, lè y ap boarding, member first, Epi yo fè m konnen, epi kounya la, m annik, m annik soti nan lounge, m antre nan gate mwen pati. Kote w wè m ap janm met pye m nan yon malpwòpte avyon konsa? M p ap janm moute yon fatra konsa. Bon kote, kote yon, kote yon Ayisyen pral jwenn mwen anndan yon avyon pou l ap vin di m pa gen dlo? epi pou m aksepte l. Pa gen tenten konsa. Sa vle di kisa? Yo konnen ke w gen yon mantalite pla. Yo konnen ke pou tèt pa w ou pa gen valè. So dèfwa yo p ap janm ba w valè. M p ap janm mete, m pa, bon, m pa menm di m p ap janm, paske tout sa k te la avan yo ki te yon ti jan miyò, m pa t janm monte yo. M pa bezwen di w se kounye a m t ap vin moute, m t ap vin monte avyon ayisyen. Kèlkeswa avyon ayisyen an, kèlkeswa avyon, depi se ayisyen k ap opere l, m pa ladan l, m p ap monte l. Again, m di w poukisa. Sa se mwen menm Rochley Anderson. Ou pa menm bezwen fè tèt ou fache antanke yon enbesil no. Sa se bagay ki gade w, e pwoblèm pa w. Kòm mwen di w chak moun nan lavi a, gon jan ke li te disipline vi l, gon jan ke li bati tèt li, pou l make sure gon laj li rive nan lavi l, gon sètèn de valè ke l bay tèt li. Ou menm, si w pa bay tèt ou valè sa, sa se bagay ki gade w, sa se pwoblèm pa w. Si w pa bay tèt ou valè sa, sa se pwoblèm pa w. Premyèman, m gentan fè w konnen, m fè 23 zan ap travay nan yon big airlines corporation, a big corporation. 23 zan ap travay la. I know what it takes. Ki tip de training entansif ke yo bay ni flight attendant, ni gate agent, ni nèg ki nan ramp, tout moun nèt training sou training, tout la sent jounen ou gon training pou ap pran. Bon, menm lòske ou konnen ou ap mache, ou ap kite travay la, pandan w èpòt la, w ap kite èpòt la, epi moun nan di w se pou tèl airlines ke l ap pati nan tèl airlines, epi li wè inifòm nan sou ou, li vin poze w kesyon, menm lòske se pa depatman w, ou oblije bay moun nan yon sèvis, ou oblije pale avèk moun nan, se tankou m te ka di w, se ou trè kontan pou bay moun nan sèvis, menm lòske se lakay ou prale. Paske ou konnen pasaje sa a, si ou menm jodi a ou k ap touche yon paycheck, m k ap touche yon paycheck pandan m t ap travay avèk konpayi sa a, se pasaje sa a ki kontribye pou m genyen yon job security nan konpayi sa a, nan airline sa a. Ou wè diferans lan? Paske m konnen pasaje a, pa gen pasaje san airlines. Pa gen pasaje san airlines. Pa gen pasaje san airlines, people. So, mwen menm, se poutèt sa m di w, mwen menm Rotchild Anderson, gade, gade, bon wè te mete Jezi k sot nan syèl la ki ouvri yon airlines, epi se Ayisyen l mete k ap dirije l, m p ap monte l, m pa bezwen di w. Kòm Jezi p ap nan bagay mouvman ayisyen tou. So you see people. Sa k rive malere a la? Sa k rive malere sa a? Sa k fè sa rive l? Enbesil li. Ou gentan konnen ki tip de moun. Ou gentan konnen, sa k pi anraje ankò, m di w, tout moun konnen se yon vye airlines yo rele se bagay Sunrise Airlines la, l gon vye repitasyon. Tout moun konnen se bèt k ap sèvi w lè w ladan l. Yo p ap trete w tankou moun. Bon, sa w t al mouton malpwòpte konsa parèy? Di m. Poukisa w t al mouton yon bagay konsa parèy? Ou gen foli Ayiti? Ou te gen foli Ayiti? Eben, e pa polis, e pa polis, e pa polis ayisyen plen mounda w. Ou te gen foli ayisyen. Depi w rive Ayiti, y ap, y ap, y ap, foli w te gen. Ou pa wè tout moun ki gen foli al Ayiti yo. Ou pa wè kan w rive Ayiti. Foli, yo, foli yo te gen, yo fè foli a, yo fè foli, foli a fè yo vin fou vre. Yo te gen foli, kounye a yo vin fou. Ou anmède moun dò w. Se yon fè nòmal, sa k pou rive w. Si w pa ka kriye, pa fè grimas. Kounye a pandansetan ou gen dwa pèdi djòb ou, pitit ou. Bon si w gen fanm, gen de desizyon yon nèg pran nan vi l, nèg sa pa, ou gentan wè se yon nèg ki pa gen fanm. Pou yon nèg ta gen fanm, pou ta gen yon fanm, pou ta gen yon madanm pou l ap kite w al ki kote, nan moman sa pou ta gen yon madanm pou l ap kite w ap moute yon vye avyon. Non sèlman ou pral yon kote, non sèlman ou pral yon kote se suicide, ou pral, ou se yon kote ou gen gwo chans pou mouri, epi ankò tou, w ap moute yon vye airlines ankò. Bon menm airlines ou moute a, men e li menm, e li menm ki tou, e li menm ki kokobo. Ki rele polis ayisyen ki manke touye w. Bon nou pa, nou pa nou gen de lè, nou se yon pakèt moun ki bwè kokayin a dlo. Nou pa gen de lè, tèt nou pa byen, nou menm Ayisyen nou pa nòmal. Quand il s'agit viv tankou moun nan, nou pa aksepte viv tankou moun, nou vle viv kòm dè bèt sovaj. Enposib! Ou tande airlines lan pa bon. Tout moun ap plenyen pou sèvis. Tout moun ap plenyen pou li. Ou still moute l. Sa k rive w, se pa w. Yo gentan fè konnen se, yo gentan fè w konnen se sèvis. E tankou bèt yo pral sèvi w. Epi w still moute. Ki kote w prale ankò? On vye kote? Ki kote? Non, non. The valley of death. Se yon kote depi w rive w gen 90 pousan chans pou w pa tounen. On fè nòmal. Sa vle di yo kòmanse maltrete w depi nan, depi nan sunrise, yo kòmanse maltrete w. Y ap trete w tankou bèt. Paske w pa t sipoze moute yon avyon konsa. M pa kont, m pa kont moun Sunrise yo. M pa kont anplwaye yo. E Ayisyen ap sèvi. Ayisyen se chyen, Ayisyen se bèt. Yo trete w tankou bèt. Se yon fè nòmal. Lòt jou gon ti eleman jenn ti gason k parèt la ki te vini la, se di a monchè lè m parèt menn moun yo di m yo vann plas mwen an, si m pa fè gwo batay, gwo lòbèy avè yo menn m pa t ap rantre non. But guess what? Misye se yon jenn misye, m pa konn ki foli l te genyen, ki bon kòm sanble m wè lè m janm wè misye, sanble se yon nèg ki fimen weed li, se yon nèg ki fimen ti weed li, se yon nèg, depi se yon nèg ki fimen, depi se yon nèg li fimen, kwè m si w vle, tèt li pa nòmal non. Misye li menm ka konprann li. Bon misye li menm se yon black, misye se yon ti, menm lè misye se ayisyen se vre but se timoun ki fèt isi, si li plis black ameriken. At least antanke black ameriken li menm li pa nan tenten li menm. Ah wi. At least li t al lekòl isi. Li konnen l gon senatè k ap reprezante l. Li konnen l gon depite k pou reprezante l. Hein? Why? But guess what? Nou chita plenyen, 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 plenyen. File a class action lawsuit. Why don't you call the why don't you call the aviation, why don't you call FAA? Why don't you call FAA and file a class action lawsuit against them? Poukisa n pa fè l? No. E yo konnen w p ap fè l. Di w sa k fè sa? Yo trete w pou sa w ye a. E kou jan yo trete w la, yo konnen pa gen anyen ke w kapab fè. Good luck ansanm avèk avyon ayisyen nou yo. But mwen menm ayisyen, Rochil Anderson, mwen menm, m moute avyon ayisyen, pa gen tenten konsa. Pou m al ki kote? E vre? Kale zonyon tann sòs. E apada. Non sèlman m pa pral kote konsa, e sa k pi anraje a ankò, pou m ta pral moute yon malpwòpte avyon konsa. Pa gen tenten konsa baz. Nou fou nan tout tèt nou. E a e vre, e apada. Now, mesdames et messieurs, encore une fois, we gonna treat, nou pral travèse sou lòt segman nou. E nou pral pale sou lòt yon sijè ekstrèmman enpòtan. Bon, this one is about the economy of the country. E, mesdames et messieurs, Semèn sa a, genyen yon report ki soti. Ebyen, yo fè konnen ke sou chak 3 Ameriken nan moman an k ap viv Ozetazini, 2 nan yo, 2 nan yo, oubyen y ap viv kay paran yo toujou, oubyen yo retounen kay paran yo. Do you know why? Akoz de ekonomi, akoz de lavi chè. Yo fè konnen ke rent chè e kòb y ap touche a, menm lòske y ap fè 100 000 dola lan, yo, si y ap viv pou kont yo, yo pa ka fè ase ekonomi pou yo achte on kay. E rent tou, rent chè anpil. 30 pousan nan salè yo gentan ale nan rent. E pa bliye, Miami kounya la a, yo fè konnen ke se youn nan state ki pi chè, ki pase New York. But, gen ti diskisyon ladan. But nonetheless, Miami se yon kote ki chè anpil. Ou wè la a nan Midtown, on studio, y ap lwe on studio pou 2500 dola, 3000 dola. Se poutèt sa, pifò moun ou wè, jenn ti fanm ki abite nan Midtown, tout se pwostitiye yo ye, se bouzen y ap fè nan entènèt. Se sa k ap fè OnlyFans. Sa vle di ke y ap fè technical prostitute. Those are high-tech prostitute. Paske, kisa y ap fè? Lontan, on fanm k ap fè bouzen l kanpe sou lari a, oubyen l al danse toutouni nan strip club. Ebyen, jodi a la, medam e mesye, kounye a la, a non, sèvenina aboli lontan. Kounye a la, medam e mesye, ki kote fanm yo fè bouzen, ki kote yo fè pwostitiye, se yon bagay yo rele OnlyFans. Gon pakèt Ayisyen la ki gen pitit fi yo. Pitit fi yo nan OnlyFans yo pa menm konnen. Oh, nan kay la. Yo met yon telefòn sou bòbòt yo epi y ap vann koko. Sa, anpil Ayisyen. Depi w wè w gon pitit fi, li pa di w kote l ap travay, l ap woule Mercedes. Bouzen l ap fè. Pwostitiye l ap fè. Ou p ap travay, w ap woule gwo machin. W ap mache avèk valiz Louis Vuitton. W ap mete Louboutin. W ap mete Ferragamo. W ap mache yon valiz Chanel ki gon ti bout malpwòpte valiz ki cha yo rele l Chanel, w ap li koute 5000 dola. Ou wè pitit ou, yon pitit fi w genyen. Li pa gen nèg, e ou wè l ap vire konsa, li di w l abite Midtown, yon ti bouzen w gen nan men w. Ou pa menm bezwen pèdi tan mennen l legliz. Paske l pral chavire pastè a, l pral kapote pastè a. Paske gen de fanm lè l antre legliz kwè m si w vle, menm pastè a pa ka preche. Paske se yon gwo movèzespri ki kanpe devan pastè a. Ha! So sa vle di kisa? Sa vle di medam e mesye, ekonomi an chanje anpil e kisa w wè nan zòn tankou rele Midtown m di w yon studio, yon chanm, w ap peye nenpòt 3000, 3500 dola. A wè! Ekonomi an, enflasyon an anraje. Now, rezon pou lakèl timoun sa yo tounen kay paran yo, menm lòske y ap fè 150 000 dola lan, yo still pa ka fè, paske gon bagay pou n konprann, lè yon timoun isi li menm l ap leve, l al lekòl, l ap fè 100 000 dola, 150 000 dola lan, non sèlman kote l ap peye a chè, li pa pral abite nenpòt kote. Kote l ap peye a chè, li gen machin, li gen asirans, e li p ap manje nan ti restoran, l ap manje nan gwo restoran. Sa vle di ke li sipoze non sèlman gen kòb pou rent, kòb pou l manadje vi sosyal li, e kòb pou l fè saving, e kòb tou pou l fè kisa ki ekstrèmeman enpòtan, se kòb pou li envesti. Ou menm li pa p on pwoblèm pou ou paske Ayisyen pa t janm te leve nan yon mantalite tankou m te ka di w to do investment. Ayisyen pa envesti. Ayisyen pa janm tou nan kapasite pou l fè ase kòb pou l envesti. Ki kote Ayisyen envesti? Nan bòlèt. That's it wi. L ap jwe bòlèt oubyen nan eso oubyen nan sòl. Men medam e mesye, sòl pa envestisman. Sòl se kòb pa w la w pran l ou mete l yon kote epi w ap ret tann ankò pou w repran l ankò wi. Li pa gen enterè ladann, li pa gen yon mèd ladann non. Se tankou m te ka di w ou pa gen disiplin pou w mete yon kòb chita la pou tèt pa w pou kont ou. Ou pa gen kontwòl kòb la. Ou bay yon moun mete l ou mete l nan yon sòl. Paske de la etan depi se nan sòl la li ye, ou oblije gen disiplin pou lè yo ba ou l pou yo ba ou l. Men l pa yon envestisman. Men, jèn kounya la yo, yo konnen ke 9 to 5 pa bay. Se poutèt sa, yo make sure ke yo envesti. Yo fòk yo gon kòb ke yo pa bezwen ki la pou envesti. But nou menm Ayisyen, kote n envesti lè n te konn ap travay? Nou pa envesti nan yon mèd. Gon pakèt nan nou, well, anpil nan nou ki konn tande show m, k ap tande show m depi 2015, si nou gon ti kòb kounya la, gen anpil nan nou ki gon 50, 80 000 dola nan account nou gras a mwen menm. Paske lè nou touche kòb, m te gentan di nou sa, lòske w touche kòb taks la, at least. Lè m t ap di men tèl kripto m achte, men tèl stock m achte, ou achte tou epi w fè kòb. Sa ki te byen tande yo, ki te byen konprann yo. Men apa de sa, nou pa fè ankenn ekonomi. Nou pa fè ankenn ekonomi. Men, Etazini an se e peyi a ki vin tough. E m te di nou sa. M te di nou gen yon moman k ap rive, m te di nou save kòb nou. E si m pa t di sa? Pa gen yon moun nan 13 ven an k ap tande cho m ki pa t sonje ke Rothschild Anderson te di nou save kòb. E m te menm di, ki kote yon gason depanse kòb li plis? Di m, ki kote yon gason depanse kòb li plis? Gason depanse kòb li plis nan fanm. Li mèt gen madanm, l ap gen de ti bouzen. Gason ayisyen depanse kòb nan fanm anpil. Paske gason ayisyen, menm lè l malere, li a de po bounda l, l ap make sure l gen de fanm. M te di nou sa, m pa gen pwoblèm yon nèg gen de fanm. M pa gen pwoblèm yon nèg gen de fanm. Paske fanm nan li menm l ap gen de nèg. Men, m te di nou sa, m te di nou, gon moman k ap rive nan Etazini an la, bagay yo ap tough, m te di nou save kòb. M te menm di nou, si w gon ti madanm, li pa, e pa nan mall li rete, li p ap fè egzijans. M te di w, si w te gen de ti bouzen, m te di w mete yo atè. Oubyen m te di w ke si w kapab, kenbe youn. Paske m te di nou fanm pa investment. M te di nou fanm pa investment. E si m pa t di nou sa, gon moman k ap rive Ozetazini, things going to be tough. Jodi a w ladann. Jodi a w ladann. Ou wè mwen menm? Ou wè kounya la, m ap eksplike w. Bon. Ou wè lakay pa m kounya la, sak diri, youn nan bagay ke m remake Ozetazini kounya la, tout bagay gen recall ladan yo. Kounya lakay mwen se ti sak diri m, sak pwa m, yanm mwen, malanga m, bannann mwen, patat mwen. Epi sak pwa, pwa, e pa pwa pwa nan mamit non, pwa chèch. Paske m poko janm, ki dènye fwa w tande yo recall diri? Ki dènye fwa w tande yo recall bannann? Ke yo di, oh, tèl bagay, kounya la, salad anpwazone. Oh, pa achte salad paske li anpwazone. Fò swiv kijan bagay ap devlope. Kèlkeswa jan li ye a, medam e mesye, se youn nan bagay m remake, manje ayisyen renmen yo pa tèlman monte non. Konbyen bannann ye? 5 pou 1 dola toujou oubyen 10 pou 1 dola? Lontan l te konn 10 pou 1 dola. Kounye a 3 pou 1, 3 bannann pou 1 dola. Paske w pa nan sezon bannann. But pandansetan baz, pito m pran 3 bannann pou 1 dola ke m achte yon galon ji wi. Yon galon ji se 8 dola l ye wi. M pi pito fè ji bannann. M pi pito fè ji bannann menn. M pi pito achte 3 bannann pou 1 dola. Men, pandansetan tou, si w achte 3 grenn bannann pou 1 dola, pa bouyi tou lè 3 non. Oh! Enben, ou bouyi tou lè 3 monchè, dyab desann pantalon nan ogatwa w. Si w achte 3 bannann pou 1 dola, koupe moso, bouyi l. Toudabò, toudabò gen yon laj ou rive, ou pa sipòje manje yon grenn bannann pou kont ou. Sitou nou anpil nan nou, nou pa menm fè egzèsis. So sa vle di ke gon jan pou chanje vi w. Anpil pwoblèm moun Ozetazini, yo pa understand jewopolitik, yo pa janm fè ajisteman nan vi yo. Wè nan moman la m pa gen girlfriend. E, paske m konnen m pa ka afford yon girlfriend nan moman an. Fanm yo chè. E, yo pap renmen m vre. Sa vle di ke si m te gen yon fanm, kounye a la, si m al achte yon grenn ban, 3 grenn bannann pou 1 dola, kounye a la, depi w gen yon fanm, ou sipoze achte 6 grenn bannann pou 6 dola. Langèt. Hein? Kalezo antann sòs. E. So, ekonomi an, medam e mesye, ekonomi Etazini an chanje. Lè w wè yon nèg li milyonè, l ret milyonè, e pa konsa non. Tou sa k fè l ret milyonè? Paske l pa gaspiye lajan. Men m poko janm wè yon bagay konsa. Tonnè kris boulit, moun ki pi pòv la gaspiye plis lajan pase moun ki gen kòb. M poko janm ka wè yon bagay konsa. M poko janm wè yon bagay. Lòt jou m ap pale avèk yon ti fanm, li rele m, l ap di m, ah, m gen tèl pwoblèm la wi, m bezwen 200 dola. M di, ah, cheri, m gen 200 dola vre wi. Men, m pa ka di w kote m pral avè l non. M gen 200 dola wi. Men, m gon kote m pral avè l. Si w vle 200 dola, m pa gen pwoblèm non. Men kote m pral avè l la, fò w rezoud pwoblèm nan. A! Men, nan moman sa pou fanm mande w 200 dola. Epi pou just rale l ba li l tya! San w pa tranpe? Hey! Apre sa yo pral joure w, yo pral rele w mawozo. So, medam e mesye, Etazini, e sa se kòmansman wi, li pral vin pi tòf. Li pral vini pi tòf. Tande, tande ou mèt ap tande fanm nan social media ap rape, ap jape, ap radote, yo di oh, gason this, gason that, bla bla bla. Mesye, mesye pran tèt nou. Mwen menm m toujou di l, si w gon ti madanm ki pa ba w pwoblèm, kenbe l. Si w gon ti madanm, li pa ba w presyon pou al vòlè nan lari a, pou al fè sik, pou al fè tansyon, kenbe l. Pase kwè m si w vle, fanm ki pa madanm ou an baz, fanm ki deyò yo medam e mesye, tonnè kris boulit mwen mesye, fanm ki deyò yo la mesye, nan moman difisil sa, fanm yo medam e mesye, hey! Y ap mandjangwe w baz. Y ap mandjangwe paw. Bad eta ou panse ou k pral mandjangwe yo e yo k mandjangwe w. Ekonomi an pa menm jan ankò. Tout moun sipoze reyajiste vi yo. Reyajiste vi w. Reyajiste vi w. E, kisa m te di nou? Gon pakèt moun jodi a k pa tèlman gen gwo pwoblèm. Paske kisa? Yo te envesti ti kòb yo lè makèt la t ap byen fonksyone. E avèk ankò tou, sa k entèlijan yo tou kontinye ap fè kòb wi. Ou tande, ou wè bagay yo mèt tòf kou l tòf, medam e mesye. Men nèg ki entèlijan an, k ap swiv jewopolitik la, ki konn kilè pou l fè ekonomi, li konn kilè pou l depanse. Nèg sa p ap pa toujou gen kòb. Toujou gen kòb. Paske l ap swiv jewopolitik mond lan. Li toujou gen kòb. Men youn nan bagay ki pi fè mal ansanm avèk Ayisyen, medam e mesye, se youn nan bagay ki pi fè mal avèk Ayisyen. Ayisyen pa edike ase. Medam e mesye, san edikasyon ou pa ka al ankenn kote. Papa m te di m sa. Epi, medam e mesye, edikasyon pa gen ankenn rapò avèk fè gwo inivèsite, gwo dis, gwo dat, non. No. Edikasyon yon bagay byen senp. Fè rechèch, enfòme tèt ou. Otomatikman ou enfòme tèt ou, ou vin fòme. Pi gwo pwoblèm ayisyen se edikasyon. E pandan se tan, tout m toujou wè yo nan, m toujou wè yo nan social media. Mandan radyo, oh, mwen menm, m te lekòl sesi Ayiti, m te sesi sela, mwen se this, se ou menm, e mwen menm, m lè m fè, lè m vini, si e pat, si e pat peyi k pat bon, kote m t ap janm vin rankontre yon moun tankou w, sesi sela, yo kòmanse pale de mo franse epi yo kanpe, sesi sela, m ap pwòpte, m ap gade yo. Waw! Edikasyon, medam e mesye. M pral eksplike w byen senp. Men sa Rochel Anderson nan. M pral eksplike w byen senp, medam e mesye. Se pi gwo pwoblèm. E poutèt sa, depi 2021, m te kòmanse, m te fè yon lòt chanjman lè m ap fè cho. M toujou eksplike w moun egzakteman kisa investment ye, kisa IPO ye, kisa marketplace ye, kisa dividend ye. Gon pakèt ayisyen la ki te nan Biden. Lòt jou m tande Gen nèg ki di, oh, kote moun yo te ka jwenn kòb pou yo fè sesi, fè sela. Mank d'edikasyon. Se gen de se de moun. E pwoblèm nan sa, gen de se, nou pa tande moun pou nou tande. M pral eksplike w byen senp. M pral eksplike w byen senp. Ou antre 5 moun Biden. Ayisyen antre 5. Edikasyon an nèg kriz boulit mwen mesye. Depi w pa gen edikasyon, pitit dyab ou ye. E lè m di edikasyon, m pa renmen di edikasyon. M ta pi renmen di common sense. Oubyen, how would I say, like, great understanding? Paske usually lè w di edikasyon, moun nan toujou wè se al lekòl. Paske gen yon pakèt moun ki pa gen tan pou y al lekòl vre. Men, how would I put it? Intelligent? Smart? Pa egzanp, gade sa k pase nan yon kominote. Ou antre 5 moun nan Biden. Pandan w antre 5 moun nan Biden, by the time 5 moun ki anndan lakay ou antre nan Biden wi, ou menm ki te gentan la avan an, ou ta sipoze yon lidè pou yo. Men lè w antre 5 moun nan Biden, kisa nou wè nan kominote a? Se tankou se 5, depi l fin met pye l Ozetazini, se tankou te 5 ènmi ke ou te rantre. Kounye a la lè yo rantre Ozetazini, yo wè ke w ap viv nan yon ti bout chanm kay. Olye ke yo remake, yo di, a! Nèg sa te nan yon bout chanm kay, li te chita ap voye ban mwen. Men jodi a la m rantre, m wè se nan yon bout chanm kay li ye. Olye pou l di, a, si misye ka rete nan yon chanm kay, li voye chèche nou la a. Olye ke mwen kritike l, paske gen yon bagay m remake nan moun ki sot Ayiti, yo tou sòt, yo pa menm se, yo toujou di yo tout al lekòl. Pandansetan pa gen lekòl Ayiti. A gen anpil moun ki pral jape la dèske m di sa. Gen yon pakèt. Mwen m di nou, m renmen fè cho pou enbesil fache. M renmen fè cho pou enbesil fache. Tankou se manti m ap bay. Gen lekòl Ayiti? E vre? Epi lè w sot lekòl Ayiti ou pa annik antre a diplòm ou an epi w tou al travay? Epi oh ou gen diplòm Ayiti, epi lè w antre bò isi a la a, epi w pa tou al travay, epi yo pa di waw kèl bèl diplòm, epi w tou al travay? Oh wi sorry. Men moun Ayiti sa yo depi yo antre isi, pou yo se yo menm, yo pi entèlijan, yo pi edike, yo pi fòme, yo se entèlektyèl, epi moun nan ki te voye chèche yo a, ki abite nan ti bout chanm kay la, yo trete moun sa a de moun sòt. E pandansetan, quand il s'agit d'intelligence, yo pa ka parèt nan pwent pye moun sa a. Ou wè depi kilè defèt yo a kòmanse? Defèt la kòmanse akoz de vye mantalite fatra yo sot avè l ann Ayiti a. Paske yo antre, antanke, paske yo gen yon mantalite parasite, lè yo antre ansanm avè l ann Ayiti, yo sot ann Ayiti ansanm avè l. Pa bliye yo soti yon kote se divizyon ki renye, otomatikman yo antre, yo pa ka fonksyone ansanm avèk moun Biden nan ki abite nan bout chanm kay la, si yo entèlijan, menm jan ansanm avèk Chinese lan, m pral eksplike w kisa yo t ap fè. 5 moun antre. Lè se yo te entèlijan vre, 5 moun nan yon ti bout chanm kay, so what? So what? Kisa n fè? Met tèt nou ansanm. Menm ou jwenn yon ti bout tray, 5 moun ap travay, kounye a gen 6 moun k ap travay nan kay la. Imajine w pandan 6 moun ap travay la, chak ap rantre avèk 1500 dola oubyen 2000 dola. 2 fwa 6, 12. 12 000 dola ap antre nan yon ti bout chanm kay. You see, that's the thing. 12 000 dola ap antre nan yon chanm kay. Ou fè 1 an nan travay la, si w fè 1 an ladan 12 000 dola, ou gentan nan prèske 120 000 dola, 124 000 dola. But pandan se tan, guess what? Si w te entèlijan konsa, fò w ta gen objektif. Sa, mwen pale paske m wè gen yon enbesil ki te di yon lè, oh, kote moun yo te ka fè tout kòb sa, kote moun yo te ka fè sesi. M gentan wè se yon moun sòt k ap pale, li pa menm konprann. M pa konn si nou wè. Sa vle di kisa? Si yo te 6 la anndan yon kay, menm lè len ap dòmi sou lòt, Chinese lan fè l pou l ka rive. Chinese lan fè l nan ti bout chanm nan la, n ap fè 12 mil, n ap rantre 12 mil dola nan yon mwa. Epi nou, kounye a la, ou design yon plan. Ou design yon plan. Nan 12 mil dola, gade, menm lè se bannann, menm lè se labouyi n ap bwè. Men ou konnen m gon objektif. Si nou kolekte 100 mil dola pou ane a, gon pakèt nan nou ki gentan gen nenpòt 5 an isi, 10 an, 20 an, nou te met tèt nou ansanm konsa. Gen de seri de investment, epi gon bagay byen senp. Wi, ou pa konn peyi a. But guess what? Pran yon financial advisor. On financial advisor ap di w, ah, monchè, w konn sa k pase? Si w mete 100 mil dola la, men y ap ba w nenpòt 10 pousan sou li, men dividend. M ap pale w de minimum, wi. M pa menm ko pale w de heavy investment. Oubyen, w achte yon bout kay, nou pa abite ladan l. W achte yon ti bout kay, ou mete lwe. Ou mete l sou yon corporation. Non nou tout sou corporation nan. Menm lè w ta achte ti bout kay la pou 300 mil dola. Premye ane a ou bay 100 mil, ou ret 200 mil. Kounye a la, nou 6 la. Menm lè nou abite nan yon ti bout chanm, but nou 6, gon bout kay k ap peye nou. K ap peye w nenpòt 1500 dola, 2500 dola pa mwa. K ap peye tèt li. Ou fè yon lòt ane konsa, ou voye 100 mil dola sou li, oubyen ou pran yon lòt. Oubyen ou voye 100 mil dola kounye a la, guess what? Ou dwe 100 mil sou li. W ap frape konsa. Epi n ap kontinye. Se konsa wi moun moute. Lè gen yon investment ki parèt, yon opòtinite parèt, nou ka fè l. Paske guess what? Ant nou 6 la la a, ki met tèt nou ansanm nan, n ap kreye kapital. Medam e mesye, ou pa ka avanse nan Etazini san kapital. Pa okipe okenn moun k ap vin di w pa bezwen kapital. Ou bezwen kapital. E otomatikman ou gen kapital, ou ka fè de seri de investment. M pral eksplike nou byen. Gen moun k ap di, men guess what? Li byen senp. On sèl bagay ke w bezwen. Ou bezwen kisa? Disiplin. Tèt ansanm. E sa k pi enpòtan, ou bezwen sa yo rele entèlijans. You have to be intelligent. Wè, mwen menm mwen te fè l pou kont mwen. M p ap janm bliye sa, m toujou ap repete nou sa. Lè m fin divòse a 29 an, m retounen al viv kay manman m wi. Imajine w 29 an m oblije retounen al viv kay manman m. M fè 11 an kay manman m, sa vle di kisa? M antre a 29, m soti a 40. Si m pa t entèlijan, olye m t al abite kay manman m, olye m te rete kay manman m pou m bati tèt mwen, m t ap mache taye fanm nan lari a. Oubyen m ta lwe kay, m ta lwe kay nan Pembroke Pines ap peye 3000 dola avèk yon fanm. M te pran yon fanm met sou kont mwen. Hein? Wi, m te pran yon fanm met sou kont mwen. M ap peye gwo, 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 gwo rent. M pa t ap yon mèd jodi a la a. Gon jan w ye, gon nivo w ye nan vi w antanke gason ou pa pran fanm. Si ou poko bati tèt ou, as a matter of fact, I just told my son that today. Si w poko bati tèt ou antanke gason, you do not, you cannot have a woman. Si ou menm antanke gason, as a man, ou poko konn kiyès ou ye, you haven't built yourself financially, you haven't put security in yourself, poukisa w al pran responsablite fanm met sou ou? Why? Se sa k fè anpil gason echwe. E sa k fè anpil gason echwe. E pwodisè a gon bagay pou n vin fè la, nan ekran an. Rapid avan l tonbe. Pou tiktak la la. Yeah. Yeah, just drag li. E poutèt sa, anpil nèg, e non, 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 pa fèmen sa. Non. Avanse l sou li. Yeah. Ouais, sorry. Sorry, mesdames et messieurs. Ok, yeah. Ok. E si w wè kote m ye ansanm avè w? Sorry, n salye moun tiktak nou yo tou wi la. Se poutèt sa anpil moun echwe. Se poutèt sa anpil moun echwe finansyèman anndan Etazini an, medam e mesye. Se pa kapab ou pa te kapab fè l. Men guess what? Tèlman gen divizyon antre nou. Moun nan fèk vini, olye l met tèt li ansanm avè w, kounye a kisa l bezwen fè? Li vle moutre w, piske lè l rantre ou gen dizan isi, se yon Toyota Corolla w ap woule, li menm li fèk rantre l bezwen moutre w pandan li menm li fèk vini an, li pral woule yon Mercedes, epi l pa konnen Mercedes la pral cho anba bounda l. Li fèk rantre, l poko menm konn sa sistèm kredi a vle di. Epi l gentan gade. Li antre sot Ayiti kòm entelektyèl. Li pi bri, li gentan konn peyi a pase w. Se poutèt sa anpil nan nou echwe e n ap toujou echwe paske nou pa konn ki sakrifis nou sipoze fè. Mwen m toujou di l mwen menm. Wè m gen pitit gason m nan la, m fin pale avèk misye, misye tande m. M di misye konsa k pase nan 5 an. Nan 5 an, ey, I promise you, nan 5 an, you gonna be on the right track to be a millionaire. M di ti gason m nan sa kay mwen, m di yon sèl bagay, yon sèl bagay, ou gen fanm ou an, ou gen yon ti fanm ansanm avè w, kite l. Misye di m sa kareman, misye di, ok, ou konn sa k pase, daddy, you right, you know what? I'm no longer with this freaking woman anymore. I want you to help me build my life. And I'm gonna, paske premye pitit gason m pa ka kite l pèdi. That's my firstborn son. I cannot let him fucking destroy his life. I gotta do something for him. So basically, but guess what? I lay out my condition. Li dakò avèk kondisyon m yo, then guess what happened? I'm gonna help him build his life. Paske mwen menm youn nan bagay ke m konnen Etazini an, medam e mesye. Ou mèt tande lavi di, lavi di gon nèg k ap fè kòb kanmenm. You just have to be smart enough to make the money. Doesn't matter how tough life can be. You can. With the proper discipline, proper knowledge, w ap fè kòb. But guess what? Fè sakrifis. Medam e mesye, ankò yon fwa, moun 13 20 yo, m di nou renmen nou anpil, wi. Nou menm ti granmoun mwen yo. E medam e mesye, ankò yon fwa, thank you very much for listening to Rothschild Anderson Show, watching Rothschild Anderson Show. E si w pa bliye, e court la, court date la, se pou le 20, se pou lendi la, lendi 24 a 10 è. Court date Sunshine Lawsuit la against Marie Estime Yvain, ansanm avèk Cassandra Timothée, ansanm avèk Frantz Pierre oubyen Frantz Charles, jan yo rele l la. Ebyen, medam e mesye, court date la, se pou lendi 24 a 10 è pou gade kijan bagay sa pral fini. Medam e mesye, ankò yon fwa, thank you very much for listening to Rothschild Anderson Show. E pa bliye tou, pa bliye Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Pressure Point Podcast. Pa bliye sign up, subscribe, medam e mesye, and I promise you, you never know when I might drop a money show for you guys. All right? So, ankò yon fwa, it was a great pleasure and talking to you guys today. Hopefully you guys learn. You understand? E youn nan bagay pa bliye m di w, mwen menm Rothschild Anderson, mwen renmen fè show pou m fè enbesil fache. Alright? Thank you very much for listening to Rothschild Anderson Show. Pa bliye pataje paj la. And please subscribe, guys. Nou menm k ap gade nan TikTok, subscribe, alright? Because majorite show nan TikTok se yon pakèt nonsense. You understand? Subscribe and I will always, I promise you guys. Kwè m se, nou pa konn kiyès mwen ye. Believe me. There's show ke m pral fè, if you smart enough, ou smart, ou entèlijan ase, ou tande sa m di w yo, I guarantee you, ou pral byen pase anndan Etazini an. Peace, I'm out.